Wi, l ap tounen l wi. Non, men si yo la non. E la wi, yo la. Ah, si, w ap pale avèk yo. Bon, menm di legliz la sa. Pa wè l non. E pa deyò m ye m ap tann ou, e pa m nan rive a m ap tann ou. Wi, oh. M nan rive a. Sitou moun Chili yo. Nou wè m ap pale la, se kè m ki fè m pa kriye. Mwen m gen lòt sè m ki anba. K ap rele pou l ta vini men l pa kapab. Sa k pase? Sa k pase? Paske nou pa jwenn moun ki pou ede nou, nou p ap travay, nou pa nan anyen. Bon, nou prèske gen mwa n ap dòmi anbasad ayisyèn nan. Pale non. Ki te pran inisyativ sa pou nou, nwit e jou ki la ansanm avè nou, pa t lage nou, ki fè vwa nou rive byen lwen. Paske batay la pa t fasil. Pou nou rive la jounen jodi a la, mesye, batay la pa t fasil. Nou pran prizon, nou pran gaz. Lè nou fè tantativ pou nou antre nan lokal anbasad ayisyen an, pou nou al kenbe an otaj, paske yo pa t vle siyen pou vòl la pou nou vini. Yo pa t vle. Kounye a se manifestasyon nou fè chak jou, fè grèv chak jou, jiskaske lapolis arete nou, nou pran gaz. Menm anbasadè a pran gaz le jou. Lè lapolis, Anbasadè ayisyen an? Anbasadè ayisyen an, tout kò diplomasi ayisyèn nan pran gaz. Men poukisa pa t vle siyen pou n vini an Ayiti? Bon, m pa konnen ki rezon pèsonèl pa yo, m pa konnen. Men lè n al fè demann a yo, paske se plizyè nasyon ki te vle tounen lakay yo nan peyi Chili. Men gen 3 òganizasyon ki la pou moun ki an difikilte, ki pa ka tounen lakay yo, yo la pou mennen moun lakay yo. Men fòk ou gen otorizasyon anbasad peyi pa w la. Gen plizyè lòt nasyon ki deja ale. Men nou menm lè nou fè demann a yo, paske nou pa ka peye kay, se nan lari n ap dòmi, yo pa reponn nou a lapèl, yo di yo pa rekonèt sa. Jiskaske se grèv, se manifestasyon nou fè kont yo, epi bon, epi yo vin pran desizyon an, alafen yo pran desizyon an. Men nou fè 12 jou ap dòmi atè devan anbasad la nan peyi Chili, nan fredi a. Men ou te kite Ayiti, se ou te espere al jwenn yon sitiyasyon ki meyè peyi Dayiti. Wi, tout moun konnen depi w pati se pou yon lavi miyò. Men dèfwa sa w te panse a se pa sa. Si w te konnen ou pa ta prale. Ou pa ta prale. Epi Chili se yon peyi lwen. Ou konprann? Se yon peyi lwen, se pa peyi moun ka retounen nan machin. E gen anpil Ayisyen la ki nan difikilte nan peyi Chili. Gen Ayisyen ki pa ka peye kay, gen Ayisyen ki fou, gen sa ki gen twoub mantal, yo gen tout koulè pwoblèm. E gen sa k pa gen papye, yo gen tout koulè pwoblèm, men pa gen moun ki pou pale pou yo. Anpil Ayisyen vle tounen, majorite Ayisyen vle tounen nan peyi yo, men yo pa gen ase de mwayen pou yo tounen. Kisa w konte fè pou reprann ou de sitiyasyon sa, de eksperyans sa ki trè movèz selon ou? Bon, kisa m Sa w konte fè pou reprann ou? M konte fè anpil bagay, men èske y ap bay pase? Si y ap ban nou pase, n ap ka fè. Tout moun ki sot Chili la vin avèk yon bagay nan tèt yo. Tout Ayisyen ki sot Chili vin avèk yon bagay nan tèt yo. Paske Chili, tout Ayisyen k ale Chili, m ka di w se lekòl w ale. Paske depi w sot Chili, ou vin avèk yon bagay de nouvo nan tèt ou. Konbyen tan ou fè lòt bò a? M fè 2 zan 4 mwa Chili. Ou gentan aprann lang lan? Wi, bon, menm si e pa 80 pousan, men e mèt a 50 pousan, ou defann. Paske ou pa ka gen menm aksan avèk nasyon an. Men ou tande, ou konprann. Ou èske w gon mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap gade w, k ap tande w la e ki te gen nan tèt li tou pou l t al Chili? Bon, mesaj la, menm si w ta fè mesaj la pase, yo p ap janm koute paske malgre nou menm, nou vini, gen sa k ap mande pou ale. Malgre nou menm nou vini e yo tande nan ki sitiyasyon n ap dòmi nan lari Chili nan fredi, gen moun ki Brezil k ap antre Chili. Gen moun tou ki Meksik kounye a k ap mande pou yo tounen nan lari Chili. Nan, bon, sa di de tout fason, menm si w tounen, moun ap prale. Sitiyasyon se konsa li ye. Men m ka di w vrèman, se Bondye ki fè nou vini la. Paske nou pase anpil mizè. Lè w fè 12 jou ap dòmi nan peyi Chili, nan fredi, sa pa plezantri. E si te pa t gras a kominote ayisyèn nan, nou t ap mouri. Paske anba konsil ayisyen an nan peyi Chili pa gade nou. Li pa gade nou menm yon chasè dlo. Kòman l rele? Bon, si m di w m konnen non yo, se manti m fè w. Men si nou vle, n ap konnen non yo. Ou sot di yon bagay talè, ou di chak grenn Ayisyen tounen avèk yon pwojè. A ki pwojè w vin la? Kisa w konte fè pandan w tounen la? Bon, nou chak moun vin avèk yon bagay diferan nan lespri yo. Men nou konn reyalite peyi a, nou pa bezwen pale plis sou sa. Nou konn reyalite peyi a, e pa paske w pa gen ka pase pou fè yo vwe. Men si yo t ap ban nou pase, pase Chili se yon bèl peyi. Dakò, mèsi. Mwen menm m pa plase pou sa, m pa ka pale. Non, e pa djòb pa m pou m pale pou leta, m pa otorize pou sa. Gon DG, se pa mwen menm, m pa ka fè anyen. M pa konn pou lòt moun, frè pa m nan, peyi m nan bezwen devlopman, m ap kontribiye pou l fè devlopman. Tande, m pa gen pwoblèm, si w pa vle ale, si w pa vle ale, m pa ka fòse, m pa ka fòse w. Fanmi mwen tounen jou ankò, m pa gen anyen ki mal. Prezidan gen devlopman l ap fè, frè pa m nan mèt kontribiye l nan devlopman, l ap pi bon pou mwen paske si gen yon bagay anplis, non sèlman e pa mwen menm sèlman non, tout fanmi m ap benefisye, ok. Èske w te gen mwayen pou fè sa, mesye kontrakè? Zanmi pa poze m kesyon, m pap pale a jounalis, ok. Bon m pale avè w, bon m pale avè w, bon m pale avè w. Bon mwen gentan fin pale avè w, e granmoun mwen ye, 47 an m genyen baz. M fè 10 an kazèk nan komin Taba la. M pa kwè w ka met pawòl nan bouch mwen. Ou pale avè m an sitwayen, m reponn ou, m tande w, m konprann ou pa pèsiste. M pa met pawòl nan bouch ou. Ou gon avantay ou menm, ki pèmèt ou ta renmen al lòt bò, m gen dwa pa chwazi al lòt bò. M pa gen avantay. Ebyen mwen, si w pa gen avantay, ou mèt ban m vag. Avantay la e pou ou l t ap ye. M pa bezwen avantay sa. Dat m dat m ap redi, e mwen menm ki toujou redi avèk pwofesyon m, Nou fini, nou fini. Si w pa vle koute sa, ok, nou fini, nou pa bezwen fè diskisyon, ok? Mèsi, mèsi anpil. Nou pa fè diskisyon. Ou panse ale ale Nou pa ka fòse pèsòn moun moute bis sa, e volontè. Si moun nan vle moute bis sa, ou moute. Ou panse si w moute machin nan se yon ak de koripsyon li ye, poukisa? Poukisa w fè chwa sa? E ou panse tou si m pa chwazi moute l, m peche li ye tou? Non, m pa di sa. Enben si w pa di sa, kite m fè sa m ka fè. Paske mwen an difikilte avèk de Kite m fè sa k pi bon an mesye. Ou pa ka fòse m pou di m men tèl bagay pou m fè pou bon. Ok. Sa sèlman yo pran. E travay yo fè, pa travay yo. Ou di bon pou ou. Li bon pou ou. Lè yo pral di yo menm, gouvènman te voye 200 000 dola. Epi mwen, mwen fout tiye mwen bay. Jere sa, jere sa pou pa bliye, jere sa pou pa bliye. Sa gen. Non, si pa vle, pa. Rete a bon, an dènye, w ap jwenn plis plas. Bon, madanm, moun sa yo, kote yo prale kounya? Monte non. Wi, madanm. Mesye, ka di m kote moun sa yo prale, silvouplè? Padon? Yo pral? Kote prezidan konn pase pou Ayiti. Y ap fè tès pou yo, yo fè tès pou yo deja? Yvon. Poukisa Poukisa yo oblije vini nan bis la? Bis la se moun li vin pran. Yo pa oblije plen l pou yo vin avè l. Yvon, m pa fè Yvon desann. Ann di Ayisyen ki soti o Chili? Wi. Fò ti pale ansanm avè m. Nòmalman, nou konnen ajan ONM yo la pou sa. E nou genyen DG nou si se Bonheur Delva. Nòmalman, nou vini pou n akeyi moun yo, paske nou konnen yo pa t nan peyi yo. Otomatikman, yo rantre nan peyi nou. Nou la pou nou resevwa yo. Men se konbyen n ap resevwa jodi a? O non de konbyen ki rantre la? Ou konn konbyen ki rantre? Efektif la se 151. 151. E, mikwo, mikwo, mikwo. Èske n gon kote nou pral avè yo? Ki priz an chaj ke nou pral fè pou yo la? Nòmalman, nou akeyi yo, nou sipoze ba yo, nou ap resevwa avèk yon pla cho. Nòmalman, nou pa konn depi kilè yo monte avyon an. Yo nan wout, yo kapab grangou tou sa. N ap resevwa avèk yon pla cho, epi ONM ansanm avèk OIM ap akonpanye yo pou mennen yo lakay. Kisa n rezève pou yo? Nòmalman, sa se yon pi gwo chèf ki kapab reponn avèk kesyon sa. Padon? Mwen menm pèsonèl, m pa ka di sa nou rezève pou yo. M panse se wo nivo ki kapab di anfen kisa yo rezève pou yo. Men ki wo pla cho egzat? Lòt bò a oubyen? Wi, nan syèj nou.